30 janvye 2025, direktè CAS la anba kòd. Nan moman ke w ap tande m la, Bwa Kale nan Leyogàn, kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon. Normil Rameau, Mario Andresol, ansanm de pwen sa yo ke nou pral touche avèk emisyon tout peyi a, san nou p ap mete, san nou p ap wete. Nou ka remake m yon ti jan frèt. Enben, se paske m pa fin santi m twò byen, men vi ke kòmsi mwen te angaje m pou m pote enfòmasyon pou nou depi gen enfòmasyon, e menm lè pa gen enfòmasyon tou pou m toujou pale avè nou, pou m kenbe nou an alèn, pou m fè nou konnen ke m la, ke m ap toujou avè nou, enben, mwen pral derape. Ou menm ki bezwen fè pwomosyon pou nenpòt sa l ye, ou gen pwodui w, ou gen biznis ou, studio, ou gen ajans de vwayaj, ou se ougan, ou se manbo, ou bezwen plis moun wè badji ou, gade, kontakte nou nan +509 36 94 04 29. +509 36 94 04 29. E pou lakou mistik, lakou a pa lòt ke Lakou Michel Criminel, se lakou sa k ap jere tout pwoblèm mistik ke w genyen. W ap viv Ayiti, w ap viv aletranje, se kontakte Lakou Michel pou rezoud tout pwoblèm mistik ou. Nou derape. Nan moman ke w ap tande m la, direktè CAS la, ban m pridan, direktè aktyèl CAS la, misye anba kòd. Sa k pase? Ban m ba nou detay. Nou tout la nou konnen ke Magalie Habitant arete. Magalie Habitant, dapre enfòmasyon ke nou rive jwenn, avwe ke direktè CAS la konn pran, konn dekese lajan CAS, CAS ki se Kès Asistans Sosyal. Lè yo panse lajan direktè ap dekese a se lajan pou asistans, poutan manti se pa lajan pou asistans, se lajan pou bay gang. Yon fwa Rameau enfòme de sa, Rameau mande pou arete misye prese prese. Yo pa bezwen konn si l te gen iminite, si l te gen nenpòt sa l ye a. Normil Rameau se dènye tèt nèg ki ta sipoze chanje la. Ou wè m te mande, tande byen wi, ou wè m te mande Rameau 2 3 mwa, m di Rameau, depi Rameau nan 2 3 mwa Rameau pa ka bay rezilta ke Rameau ale. M vin wè ke kòmsi Rameau pa vle bay rezilta avèk materyèl li gen la yo. Paske lè materyèl yo manke. E sa ke m vin wè. Direktè CAS la, Normil Rameau gen enfòmasyon ke misye abitye dekese lajan sou non malere pou pote bay Viv Ansanm. Enben nan moman ke w ap tande m la, direktè CAS la de bra dèyè do e l sou wout pou l pase premye nwit li anndan dcpj bò kote madam Magalie Habitant. Normil Rameau, misye pa gen patipri, misye pa sousou. Pe enpòt tit ou ye a, pe enpòt sa w ye a, depi l gen evidans ke ou nan move bagay, move zafè, l ap fouko w de bra dèyè do. Enben, direktè CAS la pral pase premye nwit li la anndan dcpj. Gen yon bèl bwa kale ki bay nan Leyogàn. E se youn nan bwa kale ki pi klasik. Lapolis pa menm gade. Popilasyon avèk polisye a pa menm goumen menm a nèg la. Tande byen sa k pase. S on ti vòlè, on ti kokorat ki te patisipe nan masak ki te fèt Kafou a, nan masak nou wè ki te fèt Kafou dènyeman, kote lè pil moun yo t ap jwe domino a, lè nèg a zam te debake yo te touye tout moun sa yo nèt, e pami yo te gen yon polisye ki te tonbe. Nou sonje bagay sa a. Enben, gen yon ti vòlè ki te fè pati de masak sa. Men, gon polisye ki te ret Kafou ki enfòme ke misye te pami nèg yo. Kounye a, polisye a vin kite Kafou. Tande byen, wi. Polisye a vin kite Kafou, l al rete Leyogàn. Te kwè talè a pandan polisye a Leyogàn epi li wè ti vòlè a. Misye panse pa gen moun ki konnen l. Polisye a konn misye, polisye a pran misye a men. Polisye a di, oh, sa misye vin fè la? A men yo pran misye. Misye ap kriye, misye ap di non, li pa konn anyen, li pa ladan, li pa... Nan moman an la, si wè yo bay misye soup, misye pa vle, mwen t konnen, paske l fèk antre nan mond lan. Satan k ba li. Misye ta sipoze ap bwè soup a Satan, si l pa sou fè zuzu. Si l pa sou fè zuzu, li ta sipoze kòmanse bwè bèl plat soup li a Satan la. A yo rache l, yo mete dife sou li. Mario Andresol, avèk Normil Rameau. Nèg sa yo kapab tande frè m. Nèg sa yo kapab. M pa konn sa k pase. Pou yon rezon ou pou yon lòt, malgre tou, nèg yo poko, kòm, m ka di, kòm yo fèk lanse, men nèg yo poko fè nou santi yo. Jodi a gon gwo reyinyon k fèt. Reyinyon sa fèt nan objektif, bon m pa wè objektif la. Men gon bèl reyinyon k fèt. Normil Rameau, Mario Andresol, minis defans lan, minis sante a, tout te la. Trè bèl reyinyon. Ap gad sa k ap pote. Nou menm nou pa ka pale konsa. Men, nèg ki mete Mario Andresol la plan, plan nèg sa echwe. Paske nèg la te panse ke lè l fin enstale Mario Andresol, li ta pral jwe Mario Andresol, poutan manti. Enfòmasyon ke m genyen, Mario Andresol moute la, Mario Andresol kowopere avèk Rameau anpil. Wi, Mario Andresol pa fè sa bòs ki mete l yo te vle l fè a. Ou konprann sa m di w lan, li kol, e se a Rameau l kolabore, sa Rameau di l, e sa. Ou konprann sa m di w lan, de menm tou depi l ba yon bon konsèy, Rameau pran l. Èske w konprann byen sa m ap di w lan? Pandan ke yo te mete l la pou l te takinen Rameau, li vini, li pa fè sa. E sa, nou dwe felisite pati sa nan Mario. Li fin la jiskaprezan, daprè enfòmasyon ke plizyè polisye rapòte nou. Misye p ap mal jwe avèk Rameau menm. Mario Andresol p ap mal jwe a Normil Rameau menm. Kòmsi yo kolabore, nèg yo kolabore, sa pa ka bay manti. Nèg yo kolabore yo ase byen, nèg yo relax yo. Men nou menm grenn bagay ke nou pa ka tann, se lasekirite. Nou pa ka tann sekirite a. Sekirite a se yon bagay ki bazik ke l ye. E se yon dwa ke tout moun genyen. Men domaj nou menm an Ayiti yo prive nou de dwa sa. Men lasekirite, se yon dwa tout moun genyen. Se yon dwa komen. E sa se primòdyal. Ok? Pa gen okenn peyi nan mond lan ki gon ensekirite k ap fè ravaj, menm jan avèk jan ensekirite Ayiti ap fè ravaj la la. Jamè. Si w konn youn, mete l nan espas kòmantè a. Gen de peyi ou ka tande vire tounen fiziyad, moun ap pran bal, sa pa anyen. Men jan ke bandi yo kontwole 95 pousan teritwa a, palè nasyonal nan mitan bandi, pa gen bagay sa. Ayiti, nou lèd, antouka. Abòne, rete konekte, m renmen nou anpil.